Hi guys! Byenvini nan nouvo videyo sa. Non pa m se Sendy e m kontan gen w sou chanèl pa nou an ki se Sendy Show. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon bèl, bèl, bèl prank pou nou. Wè prank sa guys, m ap prepare li lontan. Lontan, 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 lontan. M sot eseye plizyè metòd la pou m fikse kamera but m pa t kapab non. Paske nou konnen se prank, se show m abitye fè. M pa abitye fè prank, donk sa te yon ti jan difisil pou mwen pou m te set up tout bagay. So, nou gen Sendy sou chanèl lan. So, m gen la, m gen 2 mikwo m yo. 1 2 1 2, èske n tande? M mete youn la devan m nan, epi lòt la kenbe nan men m. Bon, m pa konnen si pou m tache l. Ban m eseye pou mwen. Si pou m tache l, m panse m ap kite sa konsa. Ok guys, ok, èske nou prè pou videyo a? Kisa videyo a ye? M pral eseye, m gen kèk zanmi m pral eseye rele. Sa se ansyen telefòn mwen te genyen an. M pral eseye rele zanmi m yo, moun m konnen vrèman si m te gen yon pwoblèm se yo m t ap rele. Sa se klè. Ok, m ap rele yo epi m ap di yo konsa, papa m pa vle mwen fè YouTube ankò. E, men anvan m di nou sa guys, wè papa m, si nou wè m ap fè yon videyo pou nou la, se papa m, paske li tèlman ankouraje m pou sa m ap fè. E pa YouTube li renmen non, li ankouraje m tout sa m ap fè. So, se pa vre, se yon prank. M pral di konsa, papa m pa vle m fè videyo YouTube ankò, li fache, li di m si m kontinye, li mete m, m ap di konsa, l ap pa fache sou mwen, mwen menm m fache, epi li di m mete m deyò. M ap di aktyèlman la m nan lari. Èske yo ka ede m? Gen ki Ayiti, m konnen ki p ap ka ede m. Epi m ap di yo m gen yon 300 dola, m bezwen 200 dola pou m met sou li pou m lwe yon kay. M jwenn yon kay pou 500 dola. N ap wè kijan l ap reyaji. Moun nan ka pa genyen, sa pa pou pwoblèm si reyaksyon l bad or no. M te gentan kòmanse prepare prank lan. Mwen mete WhatsApp sou telefòn sa. Ok, mwen mete WhatsApp la sou li. Ok, wè, m mete WhatsApp la sou li. M retire l sou sa m ap pale a la paske nan kamera m ta pral filme, guys. M t ap filme sou iPhone mwen an. But kamera se yon tèt chaje li ye, lens la ban m pwoblèm. So, ban m bwè yon ti dlo pou m desann tansyon an paske m tèlman santi bagay lan la. Men m kòmanse fè prank lan wi, m te rele yo epi m mande yo si yo okipe kèk ladan yo. Men m gentan gen yon lis ki byen defini nan tèt mwen kiyès m pral pran nan prank sa. Si n ap renmen prank lan, pa neglije ba li yon like pou mwen, abòne, kòmante. Ok? M cho. Ok, m santi prank lan pral mare. Ban m rele zanmi m nan. Fò m met rizyèz mwen deyò, m kriye wi. Sinon l p ap kwè m. Kote w ye la? Kote w ye la? Kote w ye la? Mwen nan lari avèk babe, sa w gen cheri? An l vin wè w? M gen pwoblèm wi Ley. Sa w gen? M pa ka tande sa. Sa w gen? Ah, m gen gwo pwoblèm wi menm. E nan lari m ye la wi. Kòman w nan lari an? Ban m di w, yon bagay ki pase menn. Sa w di nan kwè avèk papa w ye lakay papa w ye? Wi men son bagay ki pase ban m di w. Ou konnen kòmsi m renmen fè YouTube bagay sa yo. Kounya la epi li te vini jodi an kounya l di konsa m ta pral fè yon videyo kounya la m te met yon mayo ki yon ti jan dekòlte tete m parèt. Ay mwen pa pran dwòl machè kòman fè kite bagay sa yo. Non m t ap tounen mayo a se nan Ross m t achte l kounya la manman m te di m konsa li pa gen anyen kounya m mete l kounya la li di m konsa oh kòman m fè m ap fè videyo pou tout kò m nan lari bagay sa yo m di non e pa tout kò m ki nan lari kounya l di m oh li vle pou m efase chanèl YouTube mwen m di non m pa a 12 prèske a 12 mil abòne pou m efase chanèl YouTube mwen pou m fè w plezi ou konprann. Li pa bon, fòk li te konprann ou. Sa pase konnya, li mete w deyò pou sa? Kounya la li pran bagay mwen li mete m deyò menm. Woy, èske ou nan lari la? Li tèlman fè frèt ou menm ki Léi. Oh shit. Nan lari ou ye pou le moman wi? Non, m sou plas la m chita, m al sou plas ki bò lakay la. Woy, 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 woy. So sa manman w di? Bon, li pa ka di anyen ki, li pa ka, li oblije aksepte, li pa ka di anyen. Kounye a la m nan lari, m rele yon zanmi m, li di m konsa y ap lwe m yon kay pou 300 dola. M te gen 200, m poko jwenn lòt 100 dola. Se pou rete Sent-Lisi pito? Kisa? Kòmsi Sent-Lisi w ap rete menm? M pa di sa non. Ay, se. Sa, ban m rele manman. Paske bagay la gwo. Talè, cheri. Léi. Ah? Sa vle di, bon, kounye a, enben, menm, bon, menm si m ta vin jwenn ou, sa vle di menm pou m dòmi aswè a nan lari a? Non, pa dòmi nan lari, se sa w ap di konsa, gen otèl ki tou bay, se pa dòmi nan lari. Pa fè sa. Bon, ta, ki, bon, minit. Hein? Ban m yon minit, cheri, ban m yon minit. Ok. On minit, on minit donk. Ok. M renmen Léi! Oh my God, m renmen Léi. Ou wè la mennaj li? Li fè mennaj la kanpe machin nan, li di m ba l yon minit paske manman l fèk achte yon kay. Manman l fèk achte yon kay, li di m lakay li gwo, li pa t ap dakò m ret Pòt Sent Lisi pou m vini. M ap kite l rele manman l, guys. M ap kite. Ok. Oh, Léi fè sa pou mwen. Léi fè sa pou mwen, oh my God. Mete bon zanmi nan lavi nou, ok? Li rele m plizyè fwa, guys. Li rele m plizyè fwa. So, Léi t ap ede m. Léi t ap ede m. Kounye a la pou m rele Jetwo, li t ap rele m anpil. Bon, Jetwo se yon moun ke m renmen anpil. M rele l tonton, paske lè m te piti, li te tonton yon bon zanmi m. So, li vin tonton m tou. Talè a li te di m li t ap kondi, li pa ka bagay. So, bon m rele, bon m di Léi son prank. Oh, Léi so sweet. Bon m di l son prank. M ap di l yon lòt bagay ankò. M ap di l yon mesye ap di m pou m al lakay li. M jwenn yon moun ki kanpe pou mwen, li di m m al lakay li. Guys, tann mwen. Kè m fè m mal. M ap fè prank lan, kè m ap fè m mal. Li pa pran apèl la non, li genlè ap pale. Shit, kè m sere. Fò ta di yon bagay tout bon, like, èske yon bagay konsa? Shit. Li pa pran apèl la. M ta pral di l yon mesye, m pa konn abitye fè bagay konsa sou li, e sa t fè l kwè. Men Kimberly, m abitye fè sa sou li, li pa kwè. Oh my God. Li pa pran apèl la non. Kè m fè m mal, m pa vle l al di manman l sa. Talè. Alo? Wi. Ou mute mwen, cheri. Ou mute mwen, ou mute. Ou pa tande m? Ya, kounya m tande w, my love. Sa k pase menm? Se m poko rele m ba w non, li k rele m back, back nan minit wi. Talè, bon, kisa w vle fè menm mwen? W ap rete kote w ye? M pa konnen, bon, m pa konn anyen la, ki, sa m konnen. Men mon mesye, ou konnen m kòmsi m degaje m. Ou konnen kòmsi m degaje m nan anglè. Mon mesye, mesye a di m konsa l ap pran m, sa m fè? Kòm mesye a pran w lan, se nou serye? Moun pa antre lakay moun konsa non. Oh, bon m nan lari a, bon, genlè m pa konnen kote l rete non. Ay non, se, non, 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 oh, ou serye? Pale. Ou moun ou pral lakay li? Èske, bon, sa pou m fè? M pa, wè, ou fè kè m deja ap rete. Si se yon prank w ap fè, pa fè m. Non, toujou, toujou, toujou pa, pa renmen sa. Sa vle di pale? M ap cho. Non, kòman w pral lakay moun nan? Kòman moun pa lakay moun konsa, non? Men, lè si m chita sou, li fè frèt anpil, wi. Se, li pa okenn frèt. M ap viv ale nan lari a la pa frèt. Non, fè frèt anpil. Si se yon prank w ap fè, li pa bon mwen. Non, m pa konn abitye. Non, bon, w konnen m pa konn abitye fè prank, ou di m se yon prank m ap fè. Sa vle di pou m ta nan yon sitiyasyon konsa pou e prank m ta fè? Non, men si, ok, ann pran egzanp, m pa konn pèsòn moun. Si moun nan di m l ap pran m, sa pou m fè lè ou pa ka ede m? Se tout jwèt, se jwèt kwochèt pa ladan. Ou di m ou pa ka ede m, men sa pou m fè, bon m pa konn pèsòn. Se pa sa m di w cheri, ou pa ka di ou pa ka yon moun ou te konn moun nan. Ebyen ok. Ebyen fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l remèt ban m malèt la, paske l te gentan pran malèt mwen wi. Kòman w te gentan pran malèt mwen? Se nou serye, jan peyi isit danjere. M pa konn anyen. Bon, si l mande mwen, sa pou m fè? Bon, talè mesye, poko, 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 m ap pale w yon moun. Se bon, bon, fè mal la pa fòs. Talè, talè, Leyi, ban m pale a mesye a. Mesye, ou mèt mete l atè wi. Talè, talè, Leyi. Tout kou m ap fè mal. Guys, mete Leyi sou mute. Guys, mwen chanje plas paske te gen, e nan sal a manje mwen te ye. M pa t konnen si paran m t ap vini, paran m vini. So, y ap pase la nan sal a manje an. So, m vin nan chanm nan pito. Bagay sa, prank lan fè m mal, paske l fè kè m ap bat fò epi zanmi m yo tou. Leyi, m gen enpresyon l al rele manman l, so ban m rele l. Ban m rele l pou m di l se yon prank. Bagay la kòmanse dejenere. Kote mikwo a? Wi. Oh, sa pa oh, Cécile, wè m di w sa, wè se son blag, sa menm pa fè m pa renmen sa. Poukisa m ap fè blag avè w, Leyi? Sa depi kounye a, wè kè m di sa ap rete. Oh, men timoun yo la, yo mande m konsa, kòman fè pou ki ta bay valiz ou a kon enkoni. Men se Son blag w ap fè tou di m sa. Non, men Wè, son moun pa ka tande pwoblèm. Son prank, Leyi. Wè se dan w ap kriye, wè se nan men sa pase. Son prank. Non, men e pa konsa, m ta pral di konsa, yon lòt, m ta pral di konsa, se ansent m ansent, but m wè la, m wè l twò, m wè l twò gwo. Sorry mon amour, sorry boubou, sorry bébé. Leyi fache, guys. Leyi fache. Li toujou di m pa fè prank sou li. But, Leyi, m vle di w ke m renmen w anpil. M renmen w anpil, anpil. So, se pa paske w di w ap pran m nan ki fè m renmen w nan. M renmen w paske m toujou konnen w se yon bon timoun. Ou se yon bon moun. I love you. So, prank pa konn dous. M pran w kanmenm. M ap ekri w pou m di w sorry. Men guys, nou wè nou mete m nan zen a zanmi m. Sorry, baby. Hello? I'm good, and you? I'm okay. Yo, ok, m ta bay rele w, m te, e kounye a m lage, m ta bay rele w. Wi, kòman nou ye? Nou la, I have a big problem. Enben, chache solisyon an non. Ou di m chache solisyon? An nou met ansanm n ap chache solisyon an la wi. N ap met ansanm pou n chache solisyon. Let me say you something. Ban m di w yon bagay. Ok, nou pale. Ok, today, jodi. Ok, jodi an m t ap travay yon vide, m t ap al fè yon videyo, epi m te mete yon mayo ki te yon ti jan, and papa m te pale, kounye a la epi li di m konsa fòk mwen efase YouTube channel mwen an. Kounye a la, epi m di l non, m p ap ka efase l paske channel lan ansanm avèk 12 000 abone, followers. Kounye a la, epi li mete m deyò. Ok, poukisa papa w mande pou delete li a? I don't know, genlè paske m ap fè yon videyo epi mayo sou mwen an te yon ti jan, but m te retire mayo a. Bon, Paske mwen pa konnen nan ki tan n ap viv kounye a, sa ki vle di, mete yon mayo sou ou, sa, e alò, ban m wè kòman m ta di l pou reyalite, se pa, sa pa vle di ke se yon, se, petèt kisa patwon an panse? Li panse se mayo a k fè moun atire w oubyen moun se w ap vann kò w I don't know. M pa paske ou di konsa pa m pa konnen si n ap viv nan gwo tan. Tankou bon, tankou mayo a m t achte li nan Ross. Kounye a, right now, pwoblèm nan kounye a, right now, se sou plas la ke m ye paske li mete m deyò. M pa kapab. Oh non. Li tèlman renmen m. Oh, men sa pran, sa pran, sa pran, oh, shoot. Li renmen m anpil, guys. L ap bay tout sa l genyen pou mwen. So. Ok, pou li mete w deyò, ki kote ou konnen pou w ale pou li mete w deyò a? But I don't know. M t ap sanble kòb, m gen 200 dola, gen yon zanmi m ki di m pou 300 dola l ap pran m lakay li. So, m pa konnen. Menm yon mesye sou plas la ki di m konsa l ap mennen m lakay li. M pa konn sa pou m fè. Oh my goodness. Oh non, m pa kwè nou ka, non, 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 non. Èske moun nan di w l ap mennen, ou konn moun nan? No. Yeah, no, shoot. Ah, non, m pa kwè nou ka, non, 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 m pa kwè nou ka tonbe nan sitiyasyon sa. Ay, ay, ay. Cynthia. Men fò pa ta di matant mwen sa, men m pa ta renmen matant mwen konn sa. Non, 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 m pou kont m nan, m kote m ye a m pou kont m, m pa gen moun avè m. Ey, ay, ay. Non, pitit, m pa, bon, sa li menm. Ofisyèlman, tonton m se best friend mwen. Mwen, ou pa ka trust, m konprann petèt moun nan ka nan konpasyon, pitye pou montre l gen pitye pou ou, men ou pa konnen kisa k dèyè tèt li. M pa ka trust nenpòt moun, si m pa konn moun nan pou m kite w, pou moun nan di l ap ale do, and then pou ke, ay, ay, ay. But depi m maten, depi a 8 è m sou plas lan, so m grangou. Oh, wow, oh. Oh, Lord. Ay, ay, ay. So m te jis vle di w sa, m ale wi, m ap al lakay li. W ap ale lakay moun nan? Wi. Ebyen, lè w rive w ap fè moun nan rele m paske, ay, ay, ay. I can't, it's a prank. Mwen renmen gade bagay sa. It's a prank. M pa kapab, m pa ka fè sa. It's a joke. But I'm with. Shit. Li pa pale non guys, sa fè m mal. Li genlè fache. Shit. Mezanmi piga mesye a gen pwoblèm sou kont mwen non. Cynthia, why you want kill me? Sorry. Sorry. Cynthia, petèt se moun ou panse m ye a, m pa yon moun fèb m ye wi. Depi m yon moun ki sou wout mwen an, depi yon pikan pike, se nan kè m li pike li wi. You knock me down. M pa fè sa ankò. Mezanmi, m sorry. No, no. Sorry. M pa, oh my God. You hit my feelings, Cynthia. Deeply. M p ap janm fè sa ankò. So, ban m di w tonton. E paske moun yo. No, no, Cynthia, Cynthia. That knocked me down very deeply. I'm That sorry. joke not a joke for me. Because m pa, gen ba, ou konnen. konnen mwen m gen bagay m pa aksepte, bon, m pa aksepte, m pa ka tolere bò kote m menm. Yeah, m konnen, sa vle di, m gen enpresyon ou pa vrèman ka di m anyen paske ou konnen ou pa ka vrèman pran yon desizyon akoz de bagay sa yo. Men, so, m vrèman. Va fè de good job for me, ok? Non, m pap janm fè sa ankò. Ah non, sa pa byen, li pa byen rezone nan mwen, ok? Yeah, I know. But, m lakay la, m pa gen anyen. Okontrè, pa m te di l t ap vini jis mèkredi, li annik parèt kounya. Oh, Lord. Epi m tèlman konnen w sansib pou mwen, menm si m ta gen yon pwoblèm, m pa t ap janm rele w vre, tonton. Mezanmi. Sa vle di, m pa gen yon moman m panse se pa. I'm sorry, tonton. Yeah, you're not going to know how much you deeply my feeling. I know. Oh, wow. I'm sorry. M dezole, wi. Apre sa w manje? Cynthia, that's all, just a joke, I don't like. Le prank or the joke, whatever is it. M pa konprann anglè a non, tonton. Li pa bon pou mwen. Because ou fè tout kòm, tout tèt an mwen gentan ale wi. Èske m ap, m pa konn ki sa k pral pase w, Cynthia. Joke sa pa bon pou mwen. Because mwen m pa ta, menm jan m pa ta renmen pikan pike ni yonn nan pitit mwen yo, pitit ke mwen anjandre yo, ou pa diferan de lòt yo, ok? Wi. I let you know that right now. Ok, ou pa diferan, se pa chwa moun, e se pa anyen m ap chèche, e pa anyen m bezwen, that's my choice. Sa vle di ou renmen m anpil vre, tonton, m renmen menm jan ak timoun ou yo vre? M pa ka pwouve sa, but it is what it is. Thank you. Ok. Yeah. M pa ka pwouve, men it is what it is. Ok. E m pa vle fè anyen kòmsi pou, non. I'm telling you that sa frape m anpil. Piti, anpil, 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 anpil. Ok? So, lè pa rive nan kondisyon konsa kote m pa gen machin kounya pou m ta desann. Si m te gen, bon, anyway, ale non, n ap ale. Sa vle di w t ap fini, tonton. N ap ale, n ap ale. Bon, talè, wi. Oh, m talè. Epi, lè yo fè sa, yo toujou di fò di Team Cynthia. Sa blan di? Fò di Team Cynthia. Ann ale non, Team Cynthia. Repeat after me. Non, Cynthia, non, Cynthia, m pa konn ki kote ou ta pral ye, kounye a pou m ta pran lari, m konnen m pral travay yon lòt kadè, pou m ta desann Fòdpis kounye a, sa se ta pa yon lòt pè de mach. Ebyen ann ale non, di Team Sendy pou ale, Team Cynthia. Bon, Team Cynthia fè m fache, m pa nan djòf jodi a, jodi a m pa nan, mwen ka fè kenpòt videyo, men sa pa t byen rezone pou mwen, paske li fè kè m ale, li fè tout san m sezi, san m sote. You know I love you so much. Ou konnen m renmen w anpil. Tansyon monte, tansyon monte, sik desann. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you so much. Ok. Yeah. E w ap tann fò la ou poko ale? E kanpe w kanpe la? Non, nou la wi. Nou sa, nou tout, we are home now. Oh, we are home. Ok. Yeah, nou lakay. Men. Men w a salye moun yo pou mwen, lè fini m a rele w pou m salye matant mwen. Non. Non. Menm si w rele m, m p ap pick up ou. Because ou fè kè m, sè m sote. Ok, ok. Ou lakay? Rache kè m, ou rache kè m. Ou si ou lakay? Lakay mwen ye, wi. Ah, ok. Ay, m pa t vle pou al drive. Non, m pral kondwi kanmenm, men sa, ou fè sa pou rache kè mwen. But it's not you, tonton. Ou rache kè m deeply, Cynthia, ok? Sorry. You understand? Sorry. Kouman m ka tande w nan kondisyon parèy? That's not a good joke for me. Moun ou, se vrèman, moun ou renmen nan nenpòt jan de renmen. Ok? Wi. That's mean, I don't like, m pa renmen Cynthia avèk nan anyen dèyè tèt m, ok? Wi. But I just love you as you are. Oh, thank you. M p ap kontinye videyo ankò non, paske m te rele yon lòt zanmi m, zanmi m nan di, yon ami danfans mwen, li di m konsa, non, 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 pa moute, li di m ap vin chache w. Kounye a m kouri di l son bagay, li fache, li rakwoche, li pa pale avè m ankò non. And you say you What? You break everything down. But you know that I love you. Bye. Okay. You don't say love. Ou pa renmen m, ou pa di I love you too, non? I love you. You know I love you, but ou fè, ou rache kè mwen. Sorry. Bye. Ou rache kè mwen, Cynthia. M pa gen anyen, m tou m byen. Bye bye. M tèlman sezi. Wi, m gen la fè videyo avè de pati. Wouch! Leyi sot fache avè m, li pa reponn apèl mwen. Leyi pa reponn apèl mwen, Leyi fache avè m, guys. But, men tonton m nan la manke fè kè paske jan l pale a, sa fè m mal. And, m pa konn abitye fè prank sou li, m pa konn kijan l ap reyaji. So guys, se la m ap mete fen avèk premye pati prank lan, paske mwen te twouve ke l ap twò long, donk mwen divize li an 2 pati. Si w ta renmen wè dezyèm pati an, bay videyo a yon like, kòmante, di n sa w te panse de premye pati an. N ap travay rèd rèd pou ou sou chanèl lan. Sèl sa n ap mande w se pou abòne, like, epi pataje l bay yon zanmi w. Ok, dezyèm pati an pi move toujou guys, pi move toujou. Nou kase randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. Bye!